Hello, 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 hello. Bonjour et bonsoir, sa depan de kote ou ye e a lè ou ye. Mwen se Marcelin Stephania e jodi an mwen ansanm avèk nou pou ke nou ka fè konesans ansanm avèk mwen. E pou m ka fè sa, mwen gen yon ansanm de kesyon ke m ekri deja. Epi apre, m ap jis poze tèt mwen yo epi m reponn yo pou nou. E se pou nou ka familyarize nou, kesyon sa ap pèmèt nou konnen kiyès mwen ye, etc. Ok. Premyè kesyon se kijan m rele? Jan m sot di l lan, m rele Marcelin Stephania. M pa rele Stéphanie, gen moun ki konn gen abitid rele m Stéphanie, j'aime pas. Dayè, lè moun rele m Stéphanie, m twouve se manke ou fayi a otantisite non m, e m pa renmen sa. M rele Marcelin Stephania. Anfèt, m chaje surnom. Gen moun ki rele m Steph, gen moun ki rele m Fafane, gen moun ki rele m Fafou, gen moun ki rele m Trezò, gen moun ki rele m Nia, gen moun ki rele m Nala, eksetera. M gen yon pakèt surnom. Donk, si nou ka rele m Steph, Stefa, Fafane, bon, jan nou vle. Epi, dezyèm kesyon, a kiyès m ap viv? M ap viv avèk paran m, lè m di paran, manman, papa, frè m, sè m, gen kouzin m, grann mwen la toujou. Wi. Epi, twazyèm kesyon, kibò m rete? M rete Ayiti. M rete Ayiti e m abite an plèn. Vwala, peyi pousyè. Bon, m pa pè di l paske se vre. Epi, ki lwazi prefere m? Anfèt, m t ap panse a kesyon sa, m jis di, m ap jis di nou m ap viv ann Ayiti epi imajine lwazi prefere m, sitou pou moman an. Imajine! Epi, senkyèm kesyon, ki chanèl m abitye gade? M abitye gad yon pakèt chanèl, m gad chanèl ayisyen fè, m gad chanèl moun ki pale fransè fè, m pa di fransè paske se pa sèlman fransè ki pale fransè. M konn gad kèk chanèl moun ki pale anglè fè tou, kwake m pa twò pale anglè, m pa pale anglè ditou. Men m konprann kèk mo. Epi, pou chanèl moun ki pale kreyòl, m kapab di m gade Delizen Clark, m gade Mika Désir Family, m gade Pierre Louise Family, èske m ap sonje tout? M gade Gaspard Dorélien, epi, kiyès, kiyès ankò? Oh, m gade Tiana Mon Désir. On pakèt, anfèt on pakèt. Men m p ap sonje tout e m pa t ekri yo. Chanèl moun ki pale fransè yo. Gon chanèl fransè menm, se Le jour où tout a basculé, se yon chanèl m twouve ki vrèman eksepsyonèl. Epi m gade tou Mom of KM, m gade tou All About CNG, epi m gade tou, sa se afriken ki fè l, Suzanne Wanda Blog, etc. Epi, oh m gade Team DL tou. Epi, pou moun ki pale anglè, m gade, m konn gade REL, e m gade tou Life Less Script. Gen lòt toujou, anfèt, gen, m pa twò fokis sou chanèl anglè paske m pa twò pale anglè. Donk, m pa ka di non plis. Donk, se tout chanèl sa yo m gade. E ankò, sizyèm kesyon e dènyè kesyon, kisa k ap gen sou chanèl la? Sou chanèl la, ap gen yon pakèt videyo. Tankou, ap genyen prank. Paske, bon, prank, se youn nan bagay k ap fè aktyalite sou YouTube. Anfèt, wi, sou YouTube. Pifò chanèl yo gen prank ladan yo, pou m pa di tout, paske m pa gade tout. Epi ankò, ap genyen spò, paske m konn fè egzèsis lakay mwen, sa ka rive ke m fè challenge. Anfèt, ka gen challenge spò, ka gen challenge lang, etc. Ap gen challenge tou kou, ap gen challenge. Epi ap genyen kwizin tou. Paske defwa m eseye, sa ka rive ke nou gon resèt, ke m gon resèt epi m di ok, n ap fè l ansanm. Pou n wè si l ap bon. Oubyen tou gen resèt tou ke m konnen nou ka fè l, nou ka fè l epi nou benefisye de li. Epi ankò, kisa m ka, kisa n ap fè ankò? Ap gen swen, ap gen swen de la po, swen cheve, epi ka gen konsèy. Bon, m pa ka di tout deja, men m panse ke se yon chanèl ki ap rich. E d'ores et déjà, mwen mete m disponib e dispoze pou chanèl lan reyisi. Pou m ka fini, paske se yo fini, m ap di chak grenn moun ki la, byenvini, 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 byenvini sou chanèl la. Chanèl lan se pou mwen, se pou nou, se pou nou chak grenn. E m ap di nou silvouplè, pa bliye like, abòne, pataje chanèl la. Paske si pa gen 3 ti grenn, 3 ti grenn bagay majik sa yo, p ap gen chanèl. Nou konn sa trè byen. Donk, m rekyè sa nan men nou se like, pataje, epi abòne. Konsa, fanmi ap grandi. E se si e sèten ke n ap gen yon team solid, yon chanèl byen ranpli, e konsa tout moun ap sòti ganyan. Men men m vle lè m ap panse a videyo pou m di woy m pa ka pa fè videyo. Fò m lage yon videyo paske m gen yon pakèt abòne k ap tann mwen. Se konsa tou nou menm, lè n pase yon jounen nou wè m pa lage videyo fò n di konsa, Oh sak pase epa pa gen anyen sou chanèl la nan fòk nou tout nou mete nou ansanm pou nou gen yon chanèl reyisi e sa ap fèt avèk patisipasyon mwen menm e avèk patisipasyon ou menm donk se tout sa ke m te gen an matyè de videyo pou jodi an premyè videyo nou sou chanèl la kisa donk nou sot wè yon ansanm de nou sot fon ti prezantasyon an kèlke sòt E aprè sa nou wè kisa kap gen sou chanèl lan epi kounya map fini poum di nou ankò byenvini byenvini byenvenido welcome sou chanèl la chanèl ke nou pap regrèt abòne ladanl voye fanmi zanmi vin abòne an ok donk map di nou mèsi deja pou patisipasyon nou sou chanèl la mèsi deja pou angouman ke nap gen pou nou fè fanmi an grandi e deja map di nou babay. N ap wè nan yon lòt videyo trè byento. E se yon videyo ke nou tout n ap renmen. Bye! Mwah!